Bonjou, bonswa, Bondye beni w. E non pa m se Maestro Nelson. Byenveni sou chanèl YouTube mwen an ki se Bon Son Evanjelik. Jodi a n pote yon nouvo temwanyaj pou ou, temwanyaj yon sen malfektè Emmanuel Etienne. Jodi a n pote yon nouvo video pou ou ki vrèman enpòtan pou chak kretyen ta dwe gade l, ki se temwanyaj yon sen malfektè Emmanuel Etienne, ki pral esplike w kòman l te konn touye anpil moun lè l te nan mond lan, oubyen lè l te nan dyab, li konn fè anpil krim. Kounye a li vin konvèti, li kapab preche levanjil, li kapab sove nanm pou Kris. Men pito apre w fin gade videyo a oubyen avan w al gade videyo a, al abone ak chanèl la, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa chak nouvo videyo ke nou lage sou paj la pou w kapab resevwa yo. Swete ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Tande sa m pral di w aswè a. M sonje m te di w talè a m se yon reskape de lanfè. M se yonn nan nèg ki fèt an 1975, ane sa ban m 44 an. Men, pandan m ap di w sa, m raple m ke istwa m kòmanse trè mal. Paske istwa m kòmanse nan dyab. Poukisa m ka di w istwa m kòmanse avèk dyab? Se paske daprè sa yo esplike m okòmansman, granpapa m se te moun nan zòn nan Repiblik Dominikèn yo rele Pelo Santana, sou fwontyè Ayiti e Sendomeng. Men, misye te gen yon aktivite l te konn fè, se te bat kòk. E yo di m misye, yon jou pandan misye bat kòk, misye pèdi diskisyon pete. Epi yo di menm kote a, nèg yo kòmanse batay, tire manchèt antre yo. Epi misye koupe tèt lòt advèsè a ki se yon dominiken parèy li, ki se papa papa m. Misye te rele Likesi Etyèn. Lè misye fin fè krim sa a, misye vin mawon l al sere nan yon zòn ki rele Tomasik, nan yon blòk yo rele Mòn Fò. Se la misye t al sere. Pandan misye al sere, grann mwen, ki manman papa m, ki se te yon madan Sara, li te gen yon biznis alepòk ki te konn antre bon ti kòb, ki se te achte jaden tomaren nan men moun, anpi l fè moun keyi yo pou li, li mete yo nan sak, li kale yo, anpi li vin vann yo sou fwontyè Bòk Banika. Pandan grann mwen t anba yon jaden, y ap keyi tomaren pou li, epi li remake gen yon Dominiken anba raje a. Pandan l sispèk Dominiken anba raje a, li rele mesye k ap keyi yo, li di, Men yon moun k ap sere anba raje a la, sa pa Ayisyen, sa se yon Dominiken. Lè mesye yo sèke misye, yo poze l kesyon, yo kesyone l, misye di se nan pwoblèm li ye Pedro Santana, li t ap goumen avèk yon lòt Dominiken pou bat kòk, epi nan tire manchèt li touye lòt la, kounye a li nan mawon. Pandan l nan mawon, kounye a li tou rantre nan ede grann mwen keyi tomaren. Keyi grann mwen bay manje, konprann grann mwen bay kafe. Genlè grann mwen te tou renmen misye tou. Pase yo vin ansanm, se misye k papa papa m, e se avèk grann mwen l fè. E grann mwen rele mesye paske wè l ap sere anba raje a, misye te bo gason tou. Se te yon granmoun gran zòrèy, cheve swa. Yon sèl pwoblèm te gen avè l, li te asasen. Lè misye fin fè tout semèn nan ap keyi tomaren avèk grann mwen, epi l mande grann mwen, li di grann mwen nenpòt kote w gen jaden tomaren ou mèt ale avè m m ap keyi. W a ban m manje, paske si m retounen an Repiblik Dominikèn y ap pran m paske yo afiche foto m tout kote, m p ap ka retounen ankò, m oblije ret Ayiti nèt, m ap fè tout vi m la. Li di aprè kèlke zane m a fè kèk fanmi mwen konnen kote m ye, y a vin wè m. E pou moun pa konnen pou yo pa vin touye m Ayiti. Konn a grann mwen se mache t ap mache achte tomaren, men grann mwen se moun Ench li ye. Grann mwen pa t moun Tomasik. Grann mwen oblije pran misye, l al li antre Ench avèk li. Epi nan rantre Ench pran pòz se tomaren misye ap keyi pou li, epi yo plase plasay. W a konprann. Konn a pandan yo plase, epi rapidman, granpapa m fè grann mwen konnen, paske grann mwen se yon moun koulè Bib la. Yon fanm nwa, gran cheve, ki se sa mesye yo rele marabou. Lè w tande yo di yon moun se marabou, marabou a se yon fanm nwa, gran tay, epi gran cheve swa. Se yon moun konsa grann mwen te, yon fanm nwa, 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 men cheve siwo. Gran, gran wotè. Epi. Epi, lè moun yo plase, epi granpapa m te di grann mwen, paske yo te jèn alepòk, li di grann mwen pou l viv ann Ayiti, fòk li dyab. Paske li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen frè, li pa gen kouzen ki pou defann li. E li konnen, daprè edikasyon yo ba li an Repiblik Dominikèn, yo di tout Ayisyen nèt se dyab, menm si w wè yo fenk fèt, yo ka vole. Se sa yo di yo lekòl. Sa se yon sèk sekrè li ye. Se yon bagay yo pa pataje avè w. Sa fè w wè menm si w wè Dominiken pran pòz li kole sou w, li pa zanmi w vre. M pa konn si w konprann fòmil sa m ap di w la la. Li pa zanmi w paske yo pa bay chans pou l byen avè w. Dominiken an te ka byen avè w vre. Men nan edikasyon l yo fè l konnen pi gwo bèt nwa pou yo se ou. E yo fè yo konnen tou Ayisyen w wè la a se pa tout yo sa, Ayisyen pou se grif. Ayisyen manje moun tou kri. Ayisyen pa nan rans ak moun. Sa vin fè yo menm, menm si w wè yo kole bò kote w, y ap veye w menm veye yo tou. Lapè Bondye avè w. Se rit sa a misye t aplike. E misye, lè misye di grann mwen fò li lougawou, grann mwen te gen de gran frè l ki chanpwèl. Li mennen misye ba yo. Lè li mennen misye ba yo, misye di mesye yo, li ta renmen lougawou, menm jan avèk Ayisyen yo. Men, kòm frè grann mwen yo se lougawou yo te ye, yo ba misye yon pwen ki rele twazyèm dimansyon. E twazyèm dimansyon an, se sistèm sa w tande moun konn ap pale ki rele galipòt. Sa se sistèm sòsèlri. Depi w tande chanpwèl, se sòsèlri, se krim, se bagay mal. Bagay sal tou. Misye kòmanse tounen chen. Lè misye wè l ap tounen chen leswa pa janm dòmi nan kabann. Li te kontinye menm aktivite bat kòk la. Misye wè chak bèl kòk li gen, menm si kòk yo michan, gen nèg ki vin avè yon seri de vye ti kòk peyi tou piti, yon sèl kout zepon, yo touye pay yo. Kounye a misye al kot bòfrè yo, li di yo, a, sanble menm kòk ayisyen yo se dyab tou pase. Li gon seri de kòk la ki pa manje anyen frèt li gade li wè vye ti kòk sa yo ap touye yo. Kounye a misye vin di mesye yo sanble dimansyon yo ba li a twò piti. Li di li bezwen yon dimansyon ki pi wo pou l ka gen menm pi ka pèse menm mistè avèk nèg yo. Tande byen wi. Kounye a mesye yo di l yo pa ka bay pi gwo pwen ke sa yo ba li a paske li menm se achte achte tou. Li menm yo fè l kado. Kounye a yo di misye si w vle gen pi gwo, n ap prale avè w nan yon zòn ki rele Sen Michèl de Latalay, nan yon zòn ki rele Platana. Nou pral fè w wè yon dyab fas a fas. Lè sa w pral di dyab la sa w vle. Se lè sa atò, misye di pa gen pwoblèm. Yo mennen misye Platana nan Sen Michèl de Latalay. Lè misye rive yo antre avè l nan yon tou wòch, misye fè plis pase 8 è de tan l ap mache anba tè. Lè yo rive avèk misye kay yon dyab, lè misye rive anfas dyab la, kounye a e pa moun li wè, li wè yon demon. E demon an poze misye kesyon, kisa w bezwen? Misye di, m ta renmen konte pami moun ki pi gwo dyab ann Ayiti yo. M ta renmen yonn nan yo. Yo di misye w ap pran dènye grad sòsèlri a, misye di wi. Yo ba misye yon pwen ki rele venn vendeng. Venn vendeng nan se sa gen moun ki konnen sou non mèt minwi. E lè nèg la jwe wòl mèt minwi, lè l soti, li ka kanpe nan kafou a epi vin menm grandi menm jan avè yon poto limyè, epi chak baton pye l nan bò kafou a, lè w konnen se yon pye bwa k kanpe solèy kouche a, pandan w ale pase anba l epi globob tèt ou, kou epi kraze w la, epi manje tout vyann ou la, y ap jwenn loso a nan maten atè. Se sa k rele venn vendeng. Misye vin pran pwen sa a depi lè l jèn gason. Misye vin kòmanse ap fonde bann chanpwèl nan vil Hinche. Misye vin gen 9 bann. Misye fè 9 pitit avèk grann mwen. Papa m se te dezyèm pitit misye. Apre sa, misye tèlman malfektè, depi se moun, jèn gason ki ret bò kote misye, depi se moun ki vin antre sou li kòm zanmi, misye achte depi se tè k nan blòk kote li te ye a, epi mete moun travay, touye moun, fè moun tounen zonbi pou yo travay nan jaden l. Misye pa janm peye yon moun pou fè yon jounen nan jaden l. Ou pa janm wè yon moun ap travay lajounen. Sèlman ou ka leve wè li gon plenn tè la, nan maten ou leve ou jwenn tout sèkle nèt, tout plante. Men ou pa janm wè kote yon moun ap travay. An konsa misye ap fè fòtin li. Mwen menm, lè m vin ap fèt an 1975, lè sa misye te kòmanse granmoun. Epi rapidman, yo di m ke misye te rasis, paske grann mwen te nwa, misye te wouj. Lè y ap fè pitit, yo fè de kalite pitit. Yo fè nwa, yo fè wouj. Tout sa k menm koulè a misye yo, Li renmen yo. Men tout sa k pran koulè grann mwen yo, li pa vle wè yo. Li maltrete yo. Li fè yo travay tout jounen. Li fè yo soufri. Men lè papa m, papa m se dezyèm pitit misye, papa m te menm koulè a misye. Lè manman m ap fè m, misye te gon defo kanpe devan janm medam yo, pitit pitit li yo, ni pitit fi l yo, lè y ap fè pitit, pou l ka wè ki timoun y ap fè. Si timoun nan fèt wouj, li koupe lonbrit li, epi l met sekrè sou li pou dyab pa manje l. Si timoun nan fèt nwa, li di grann mwen m te ba w kèk sekrè, men jilèt la koupe, epi mete sekrè yo. Depi timoun yo nwa menm manyen l pa manyen yo. Se konsa l te ye. M pral di w yon bagay. Mwen menm lè m t ap fèt, manman m di m m te fèt wouj. M te fèt wouj. Kounye a misye vin kanpe lè m soti, misye di kèt sa sanble avè m. Li di paske w sanble avè m, li rale jilèt li, li koupe lonbrit mwen, epi misye pran m, li antre avèk mwen anndan yon chanm mistik li te genyen. Manman m pa konnen sa l al fè nan san lonbrit la, nan kòd lonbrit la. Li vin pote m tounen jis nan aprèmidi e m fèt depi nan maten. Lè l remèt manman m mwen, l di manman m konsa, Se ou k pouse pitit sa a, men se pitit mwen l ye. Tout sa l ap bezwen se mwen k pral ba li l, paske s on nèg m renmen anpil. Lè m kòmanse grandi, lè m vin nan sizan, m kòmanse gen ti lespri, se te inik moun ke m te atache avè l, paske se te zanmi nou te ye. E misye te fè yon sistèm ke l anplwaye. Li di manman m chak lè vandredi, li vin chèche m, l ap mennen m tounen chak lendi a 5 è di maten pou m ka gentan ale nan klas. Ale chak wikenn, misye vin pran m. Kisa misye ap fè avè m? Manman m konnen se renmen misye renmen m twòp. Epoutan, kisa misye ap fè avè m? Se pran m, misye te gen yon gwo makouti. Li mete koton nan makouti a, li mete m kouche anndan koton an, epi l pase m nan kou l, epi misye te gen yon liv ki make Somodye avèk yon sistèm ke yo rele gran sistèm metamòfoz. Lè w tande misye anvi tounen tout fòm bèt ki genyen se avèk liv sa. Anpi misye pouse zèl, epi l mete m ap pase makouti a nan kou l, epi l vole avè m. Al nan simetyè, ay leve mò, ay nan vodou, ay manje moun tou kri, ap fè m bwè san, san manman m ni papa m pa konnen. Kounye a mwen menm premye jou misye vole avè m nan, m te pè. Men dezyèm jou a, m kòmanse aksepte. Twazyèm jou a, m wè li bon. Sa vin fè katriyèm fwa m di manman m konsa, depi w wè vandredi a rive mwen m p ap rete non. Pase. Men manman m pa konn pouki. Pouki w konnen m anvi ale a? Pou li ka pase avè m anlè. Paske m vin gentan renmen bagay yo, lè l ap vole avè m anlè m wè m dous. W a konprann. Ale di, pandan misye kòmanse mete m nan sistèm sa, kounye a misye kòmanse fè m adopte m a sistèm nan. Tande byen non, men misye gentan granmoun, granmoun, cheve blanch wi, do bosi bay wi. Mwen menm pou mwen menm se yon lanmou, epoutan misye ap prepare m pou m djab. Men m pa t konnen. Lè m di w m gen sizan, epi lè m vin nan setan, bon, nan ane 82 an, epi misye di m gon trezò pou m ba ou. Lè sa m setan, m kòmanse gen bon ti konprann. Misye di, m gon trezò m pral ba ou. Paske ane k ap antre la, li p ap fini pou m pa mouri. An palan de ane 1983 a. Lè sa m pral gen 8 an. Men misye kòmanse pale m de trezò a, apati de 82, m te gen 7 an. Li di m pral fè w kado yon trezò. Li di trezò m pral ba ou a, w ap pwisan. W ap konte pami les grands milliardaires du monde. Epi li di w ap benefisye limòtalite. Lè m di kòman limòtalite a, sa sa vle di? Li di, lè m di w ap pwisan, w ap gen yon fòs sinatirèl. Si yon moun ranse avè w, w ap ka touye l. Li di, pami lè milyadè, w ap rich. Li di, w ap benefisye limòtalite, sa vle di ou menm, ou p ap janm mouri menm. Men, pa bliye, misye di m l apral ban m trezò a avan li mouri. Li pral mouri an 1983. L ap ban m trezò sa l ap ban mwen an, anvan li mouri a, mwen l ap fè m pa janm mouri. Ou pa konprann sa m di w la. Legliz, m pral di w yon bagay. Misye di m de bagay nan de sa li di m yo ki te ka sanble verite. Twazyèm nan se yon mansonj tipikman. Men w konnen se manti a m pi renmen, afè pa janm mouri. Sa l ye, ou konnen m pa t gen ase despri pou m konprann. Pou m ta kesyone, pou m ta fè yon analiz pou misye di m li pral mouri epi l ap ban m yon bagay pou m pa janm mouri. Si e timoun konnya mèt te gen 1 an, li t ap poze kesyon. Legliz, an 1983, m gen 8 an. Pandan m sot nan klas, manman m di m, Granpapa w depi yè aprèmidi li pa byen non. Grann ou voye dèyè w la, granpapa w ap mande pou ou, fò w monte kote l. Men mwen ak misye, m konnen nou gon konpwomis. Ale di rapidman, m file bay kot misye. Lè m rive, li te gentan nan 3 zè aprèmidi. Lè m parèt, misye te gen yon kabann ki fèt an koton, matla koton, epi kabann nan, bwa kabann nan fèt an akajou. Misye te pran pòz li pa ka pale a moun, menm kote m parèt, pòt la ouvè, m parèt, flòp, epi misye leve chita. Epi m tande misye pran 2 kout wòch nan tèt li, kow! Kow! Epi m wè 2 boul ap pete nan tèt misye. Pandan boul yo ap soti, m tande po tèt la fè pouf! Li pete, epi m wè 2 kòn nan tèt misye, tankou se yon bèf. Misye rale tèt mwen, li foure nan mitan 2 kòn yo, epi kòn yo klanpse tèt mwen. Kloup! Tankou se yon moun ki ban yon priz. Epi m santi y ap vise. Epi m santi zo tèt mwen pete kow! Epi m santi pa misye a fè pow li ouvè. Epi m santi yon bann boul bagay ap tonm anndan m tankou se boul dife. Epi tout ap tonm anndan m, epi m santi m ap grandi, m grandi, m grandi, m santi m vin gen gwosè planèt la. Epi misye ap gwonde, l ap begle, l ap begle, l ap begle. Manman m pa konn sa k ap pase. Papa m pa konnen. Epi lè aprè mouvman an fin fèt, epi bagay yo fè wouuuh, epi yo rantre nan tèt misye, epi misye begle wouuuh, epi misye di m, trezò m te pwomèt ou a la, se li m ba ou. Epi misye di m, pa janm pale sa a pèsonn. Epi l di m konsa, m prale. Li di, kòm m fin ba w li la, m ap mouri. Li di, men, pa bliye, Granmèt la m te dedye w avè l depi 1975, nan lè ou te fèt la, Granmèt la pral voye kèk ajan otorize l vin chèche w pou al pran seminè nan lemonn envizib, paske w se yon nèg ki la, ou plase, ou pral fè jeni an sòsèlri. Se ou menm ki pral pi gwo espyon nan Plato Santral la pou Granmèt la. Te m di w byen, gen moun ki konfonn Granmèt a Letènèl. Granmèt a Letènèl se de bagay diferan. Granmèt, li pa vle di Letènèl. Letènèl dèzame, se le Dye trè wo. Granmèt la y ap pale w de li a, se Satan le dyab. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè, lè l di m pral desann lakay Granmèt la, m pa konn kote kay Granmèt la ye. Kounye a mwen m pa t gen lespri pou m poze kesyon tou, m rete dousman. Enben legliz, aprè misye fin fè aksyon sa, misye nan koma menm moman. Li fè sa nan vandredi, nan dimanch maten byen bonè, misye mouri. Legliz, m gen de gran fenomèn ki kòmanse pwodui. Aprè 22 jou lanmò misye, m antre nan yon konvèsasyon ki rele konvèsasyon espirityèl. M tande yon vwa k ap pale avè m, men m pa wè moun nan. Moun nan di m ou pral nan bifè granpapa w la, ou pral pran yon liv, e liv sa a, se li k pral enstwi w 50 pousan nan bagay ke w gen pou aprann, epi rès yo, Granmèt la pral voye chèche w. Men m tande vwa ap pale avè m, m pa wè l. Toujou menm 1983 a, misye fin mouri aprè 22 jou. Epi li di m ale nan bifè a, al pran liv la. M mache vre. Lè m rive nan bifè a, m ouvè bifè a, m wè yon bout liv ki make Son Bondye, Le grand système métamorphose, Priyè Sen Batòl, Imaj orezon o gran konplè. Legliz pa bliye sa m pral di w la. Gen moun ki konfond. Ki di èske yon moun ka tounen bèt? O o. Sa se yon blag. M pral di w. Lè yo pale w de metamòfoz, metamòfoz vle di chanjman wi. Metamòfoz vle di dedouble wi. Te m di w, ou gen de bèt natirèl. E de bèt natirèl sa yo, yo dekouvri sistèm nan kote pou yo kapab metamòfoze tèt yo. De bèt sa yo, m pral mansyone yo pou ou e m pral fè w konnen si bèt ka metamòfoze tèt yo, lòm ka fè plis. Ou gen cheni, ou gen sourit. Cheni an li menm, pou l kòmanse devlope fakilte l la pou l metamòfoze, fòk fomi mòde l. Depi fomi mòde cheni an, li pa gentan mouri, enben, cheni sa foure tèt li nan yon fèy, epi l kouve tèt li pandan yon nonbre de jou, lè l retire tèt li andan fèy la, epi li pouse zèl, li tounen papiyon. Se sa yo rele le grand système métamorphose. Cheni an tounen papiyon. Li pa ranpe ankò, li vole. Sourit la li menm tou, pou l kapab vin chanje, pou l metamòfoze, fòk flanm an oswa foumi. Depi l pase nan yon nich foumi, yo devore l, yo mòde l, yo pa gentan touye l. Kouri l kouri l kite nich sa a, li pa mache sou tè ankò. L al chache yon bagay ki rele koton, li mete l anndan yon tou bwa, epi l foure tèt li anndan l. Li gen yon glis ke li mete deyò ki koud koton yo, epi kouve kò l la. L ap pral rale yon mwa kèlke jou anndan koton sa a, andedan koton an, depi atake yon mwa, l ap kòmanse fè zèl, l ap kòmanse pouse, pye ap chanje, tèt li ap transfòme, epi rapidman, soti l soti anndan koton an, nan nonb de jou l twouve tèt li a, l ap pouse zèl, kounye a l pa rele sourit ankò, li rele chov souri, paske li metamòfoze. Sa vle di sistèm metamòfoz m pral pale w de li la, se yon fenomèn natirèl. Men pa bliye, si n ap pale de fenomèn natirèl, nou pa ka ekate Labib. Nou pral pale de Apocalypse chapitre 12, le verset 7. Lè Satan deklare lagè nan syèl la, Michèl, Bondye pase lòd, Mikayèl, lè m pale de Michèl, se yon zanj ki te pi pwisan pase Satan, ki te kanpe bò twòn Bondye a, pandan misye deklare lagè an palan de Lisifè, Bondye fè Michèl bat li avèk tout demon l yo, yo pase yo anba. Apocalypse 12, vèsè 7 di, Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous. Dyab la sot nan syèl la, anime de kolè, e avèk tout konesans li, avèk tout pouvwa l, avèk tout otorite l. Sa vle di, pa bliye, si bèt la, cheni an, sourit la, ka metamòfoze pou l pran yon lòt fòm, pa bliye Satan se yon jeni selès. Bondye pa t retire anyen nan lespri Satan. Li te kite l tonbe sou planèt la avèk tout pouvwa l. Sa vin fè, Satan konnen kòman pou l fè lòm metamòfoze. Kòman pou l fè lòm tounen chat. Kòman pou l fè lòm tounen chen. Kòman pou l fè lòm tounen kabrit. Kòman pou l fè lòm tounen yon pakèt bagay. Enben, tande byen sa k pral pase. Lè m pran liv la, m al avè l, m wè l make Le grand système métamorphose, Priyè Sen Batòli, Majoraison, epi m wè gen imaj rat, kabrit, bèf, chyen, tout bèt nèt. Men mwen, m pa konn anyen, se yon timoun mwen ye. Sèlman m wè yo make bagay metamòfoz, m pa menm konprann sa sa vle di, sistèm metamòfoz. Kounye a, vwa m tande k ap pale avè m di w k se vwa espirityèl la, li di m repete priyè sa a. Mwen, m repete priyè. Lè m fin repete priyè a, gon van, gon toubiyon k desann sou mwen ki glase. Tèlman toubiyon an glase, kounye a m vin fèb. Kounye a m vin tèlman frèt, m foure de men m nan mitan janm mwen, kounye a m ap piti. Toutan toubiyon ap sèke m atè a, lè m fin repete priyè Sen Batòli, Majoraison, le grand système métamorphose, epi se nan mitan yon rat m wè l, apre m wè bèf kabrit, men se premye priyè a, se nan yon rat, epi m vide atè. Lè m tonbe atè, lè m gade tankou m tèlman santi m frèt, kounye a m tèlman, sa ye, fredi m santi a, se paske se premye fwa m ap metamòfoze. M pa konnen si se bèt m ap tounen, paske granpapa m te di m ap rich, granpapa m te di m ap konte pami lè milyadè. M ap gon pwisans sinatirèl, m p ap janm mouri. Men li pa t janm di m tou li pral degize lavi m non. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè lòm dwe fè pridans avèk lòm. Si lòm ta gon bon bagay, se pa ou li t ap bay li. Se sèl Bondye ki t ap ba w bon bagay ki ba w Jezi de Nazarèt. Men lòm pa gen anyen ankò li ka ba ou. Lè m gade m atè a legliz, m ale konn ap santi zèb yo ap grate figi m. Lè m ale m fè efò pou m grate figi m. Lè m gade m wè sa se blese l ap blese figi m, paske tout grenn zong sa yo tire men longè. Lè m fè menm sa m wè menm gon resò ladan l. Lè m byen gade m manyen bouch mwen, m wè bouch mwen men longè. Lè m gade jan rat la ye nan liv la, ki make le grand système métamorphose priyè Sen Batòli Majoraison, lè m gade m atè a m on gwo mal rat. M di kèt mesye. M di granmoun nan fè m lougawou. Men pandan misye fè m lougawou, li te di m jou m pale sa avèk manman m, papa m, m ap mouri sur le champ. Sa vin fè m fè sekrè, m pa janm pale. Aprè sa fin pase, m fè premye vwayaj dans le monde invisible nan menm 8 an, andedan menm ane 83 a. Lè sa gon dyab ki vin chèche m ki rele Sen Pyè, li desann avè m dans le monde invisible. Li trase yon sèk kabalistik a dwèt li, se sa granmoun yo rele vèvè. Gen moun ki rele l pon. Gen moun ki rele l cercle cabalistique. Men se menm bagay la. Lè l fin trase vèvè a, li fè m kanpe anndan vèvè a, epi li di m fèmen je m. Lè m fèmen je m, epi lè m ouvè je m, epi rapid mwen sou tèt yon mòn ki rele Madan Jwa lòt bò Mayisad, epi li ban m, li di m kanpe la. M gade m wè gon fèy papye k vini, Epi fèy papye a rantre nan men m. Pandan fèy papye a rantre nan men m, m wè non m make ladan avèk dat de nesans mwen, avèk mak de san. Li di m sa, se depi jou w te fèt la, se avèk san lonbrit ou, granpapa w te dedye papye sa a, li te voye ba Granmèt la, sa vle di depi nan nesans ou, ou apatyen a Granmèt la, e sa k fè w pral pwisan andan sistèm sòsèlri, pa gen nèg k ap ka metrize sistèm nan pase w, paske w pral fè jeni ladan l, paske depi menm jou w fèt la, granpapa w te pran san lonbrit ou, li te make dat de nesans ou nan fèy papye sa a, li te voye ale. Sa vle di, ak de nesans ou nan men Lisifè, depi jou w fèt la w dedye a dyab. Wè jan granmoun nan te mechan. Manman m konnen son afè lay fè avèk kòd lonbrit mwen, avèk tout kò m plen san y antre avè m nan chanm nan, sa l ye lay remèt mwen a Satan. Poukisa yo rele m Etyèn Emanyèl, yo rele m Emanyèl paske m te fèt nan mwa desanm. Bondye k fè sa. Epi m siyen Etyèn. Emanyèl. Fò, si Satan te entèlijan, fò li te gentan wè m pa t ap ka ret nan men l non. Paske Emmanuel se le non de Jésus. Ou pa dakò avèm non. Etienne se disip bien aimé de Jésus. Ale fò, si misye te entèlijan fò l wè on nèg konsa pa tap ka ret nan men l. Men kòm se egare sanbisye li ye. Li tap fè e sa nou rele jimnastik. Legliz m fè premye vwayaj mwen nan monn envizib an 83. Se pa anyen k serye yo t ap montre m. Kòman pou touye moun, kòman pou pran vant moun, kòman pou fè poud, kòman pou fè pyès, kòman pou fè espedisyon, kòman pou fè yon pakèt krim. E m te kòmanse fè vwayaj sa yo pandan setan, uitan. Depi uitan m ap fè l, lè m vin nan uitan m ap fè vwayaj dan lemonn envizib, m vin tèlman pran seminè, m vin konn tout sistèm sòsèlri malfektè. M vin tounen yon malfektè fini. Pandan m vin malfektè, tout aksyon granpapa m t ap fè, m kòmanse ap fè yo tou. Enben, m pral ba w sa k pase. Legliz, misye te montre m kòman pou m bloke vant fanm. Kòman pou m fè moun pa janm anyen nan vi yo. Kòman pou m toufe moun nan dòmi. Kòman pou m fè sa k rele le système transcendantal. Kòman pou m retire espri m fè sa k rele metafisik, sa yo rele vwayaj astral. Kòman pou m retire espri m nan kò m pou m al tchwe moun nan kabann lakay yo. E m pral esplike w sa aswè a. E ou pral fè yon analiz, ou pral wè pafwa gen de konba, se pa ou k genyen l, se Jezi k genyen l pou ou. Lapè Bondye avè w.